Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, chanèl pwofesi a, se la pawòl pwofèt yo pale. Dènye semèn sa yo la, anpil deba ap fèt sou tout rezo sou prezans Guy Philippe nan peyi a, kote deja anpil moun wè nan Guy Philippe pwochen prezidan peyi a. Enben, Granmèt Max Boukman li menm tou reyaji kontre tout reyaksyon sa yo, kote li menm li fè konnen li twò bonè pou ta atribye yon tèl tit ak Guy Philippe. Guy Philippe sa, selon li menm, ki te yon ansyen esklav kote mèt li te fè l prizonye e jounen jodi a li libere, toutfwa li rete kwè Guy Philippe kapab tounen tout bon vre yon vrè revolisyonè. Pandan l fè konnen li poko dakò ak tout opinyon k ap di jounen jodi a sou Guy Philippe, ansyen ajan CIA a ki sot pase 6 lanne dèyè 4 miray e jounen jodi a ki jwenn liberasyon l. M pral pèmèt nou tande ansanm avèk mwen, Granmèt Max Boukman, nan kad mesaj sila. M gen plizyè frè e sè, anpil moun nan antouraj mwen ki poze m menm kesyon sa a. Ok? E mwen menm etanke politisyen, politològ, diplomat, ekspè an la matyè, ok, m di tout moun yo, e an repons ke li twò bonè pou m ta sanse, e, kòman m ta ka di sa, pou m ta sanse, e, parèt an konklizyon sou Guy Philippe. M di moun yo mande m, èske Guy Philippe nou ka fè l konfyans? M di, wè, li twò bonè. Li twò bonè pou m ta ka di w wi oubyen non. M te di yo ke sèl lavni nous dira le reste en ce qui a trait avec Guy Philippe. Paske li twò bonè, nou pa ka kouri kondane l, nou pa ka ni jije l pou le moman. Se sa ke m te di an rezèv. Sepandan, m te di ke, e m ap di sa avèk kòlèg mwen frè Busta tou, Busta Jones, e le pli souvan, e lòske yon esklav, lòske yon esklav la a été brutalisé oubyen tòtire oubyen trayi, voilà le bon sens du mot, trayi par son propre maître, ebyen esklav sa konn devni yon bon rebelyon, yon bon nèg mawon. Ki vle di ke Guy Philippe son tip, son esklav ki a été utilisé par la CIA. Tout moun konnen sa ki se CIA. Dayè, Guy Philippe son ansyen anplwaye de CIA. M kwè sa m te konfime l ba nou deja. Ok? Ni Guy Philippe e ni Lucas. Ok? E Stanley Lucas. Ok, tout mesye sa yo se de ansyen ajan de la CIA ke yo ye. Ok? E tout mesye sa yo tou, tou lè de trayi pa pwòp mèt yo. Ok? Donk, e pa Guy Philippe la te pi trajik toujou, paske Guy Philippe li pran prizon. Ok? Kote pwòp mèt li fin sèvi avèk li, an se ki a trè fè l jete Aristide, fè l jete Aristide kòm yon lòt, Aristide ankò se yon lòt asasen. Ok? Epi kounye a, e sa yo fè ak Philippe kounye a, epi yo anprizone misye. E, kòm mwen pa la pou mwen diskite a nivo jiridik, e, sa ki te pase Guy Philippe la a nivo jiridik, m pa la pou m kondane l si li itilize l kont li menm. M pa la pou sa. Men, sa m la, e, m vle fè nou konnen, e m ta vle, si frè Busta ap tande m tou pran sa an konsekans, se ke Guy Philippe, ki sa yo rele reyabilitasyon. Apre yon moun fin trayi nan yon nivo parèy, pa egzanp, Etazini, nou konnen kòman yo ankò, anbasad amerikèn, atravè ajans li, sa nou rele la CIA, e, ok, sa nou rele State Department toujou, yo trayi Guy Philippe, yo pran Guy Philippe nan kou sa ke yo pran Guy Philippe la, ebyen, li pa etonan ke Guy Philippe ka vin devni yon vrè revolisyonè. Wi, li kapab, li p ap etonan, e si jamè ke Guy Philippe ta chanje, ta arive chanje e fizi zepòl, paske li pran kou, li viktim, paske yon moun ki arive viktim, ok, pa son pwòp mèt, men moun sa, lòske li revòlte, ebyen, ou mèt konnen se yon revòlt tout bon ke li ye, ou konprann? Donk, m p ap kouri di, petèt, gen moun ki ta vle fè kwè ke se ka, se kondisyon ki koz, Ameriken mete l deyò, se pou l ka antre Ayiti, e pou l kontinye rèv mèt li toujou, pou l kontinye menm rèv, menm anbisyon, menm aspirasyon Etazini yo. Ou konprann? Sa m vin pa kwè l. E m plis wè sa antan kon teyori, men m pa plis kwè l etanke ni yon reyalite, ni yon presedans non plis. Ok? Se sa mwen te kwè mwen menm. E l'homme change à tout moment. Ok? Misye, wi, misye te yon ansyen ajan CIA. Kounye a, yo fin, Ameriken fin trayi li, yo fout li nan prizon, li fè yon bon tan prizon, yo lage l kounye a. Kounye a, si l vle chanje an tèm de reyabilitasyon, misye ka fè yon bon revolisyonè. Sa nou pral bezwen fè kounye a, e se chache mwayen pou n ta mete misye, comment dirais-je, pou n ta pase misye nan, comment dirais-je, nan yon filtè. Lè m di filtè, sa m vle di pa vrè mo a sa non. Pou n ta pase misye atravè des examens. Ok? Sa ke nou rele egzamen kont entelijans. Sa m vle di pa sa. Pa egzanp, yon nèg konsa, li ka fè yon bon revolisyonè, pa pran mwen wrong. Konprann dakò? Paske sistèm nan trayi l. Sistèm nan manje l, sistèm nan vale l deja. Se Bondye ki met misye deyò. Donk, si misye vle kounye a vin devni yon revolisyonè, wi, Guy Philippe kapab yon revolisyonè epòk, epòk, comment dirais-je, misye t ap batay avèk gouvènman Aristide la. M di byen, 2004. Guy Philippe te ka pa yon revolisyonè an 2004. 2004 te ka petèt, kòm m di w ankò, se toujou menm travay CIA l t ap fè. E, ok? Alepòk, se te sou prezidan Bush, ti Bush. Ok? Donk, e, se te, e lè yo te pran Aristide la, yo te kidnape Aristide voye l an Afrik la, se te epòk ti Bush, George Bush. Bush Junior. Ok? Donk, e se a epòk sa tou, Guy Philippe t ap travay nan anbasad amerikèn kòm ajan de CIA. Donk, pa yo, sepandan, wi, l kapab chanje. Ok, paske kòman li ankò, li trayi pa son pwòp mèt. Donk, lè esklav la, li wè mèt li trayi li, esklav sa, li, yon mwayen li sove anba vant mèt li, tonnè kraze m. Si l jwenn pou l touye mèt, si l pou l touye mèt li, l ap t ap touye mèt la. Donk, ki vle di ke si Guy Philippe ta jwenn kounye a pou l asasine Etazini, pou l ta touye Etazini, wi, l ap fè l. Paske li pa, li te nan prizon. Sistèm nan trayi l, olye sistèm nan te pwoteje l, sistèm nan vale l. Donk, nou menm kounye a, etanke Ayisyen, oubyen pito, sa nou rele politològ, politisyen, oubyen des analystes en politique, fò nou met tèt nou an plas. An nou pa kouri ni kondane l, ni jije l. E mwen menm, m pa nan emosyon a pèsòn. Paske m tande tout kalite moun k ap pale tenten. K ap pale tout sòt de tenten. Gen tout moun k ap di, oh, se Ameriken voye l. M tande tout moun k ap pale tout sòt de pawòl. Moun ki renmen Guy Philippe yo, antouraj li yo, m tande tout sa y ap di. Ni antouraj li yo, menm jan tou, advèsè li yo, moun ki anfas li yo tou. M tande pawòl tout moun. Men mwen menm, kan mwen di ankò, etanke yon ekspè an la matyè, li twò bonè pou m ta pote yon jijman. Li twò bonè, m pa ka ni kont li, m pa ka ni kontre li, m pa ka di anyen de li menm. Sèl bagay m kapab di, Guy Philippe gen anpil valè. Valè Guy Philippe yo, sa a vrèman ap de la grenn nan mouda, m pa ta, menm si yon moun, ou se advèsè Guy Philippe, men bay, aprann bay valè a moun ki gen valè. Ok? Guy Philippe te ka fè anpil bagay ki wrong, ki mal nan peyi Dayiti, men valè ke li gen lakay li, fò n ka ba li, li pa nenpòt ki. Se yon nonm ki trè entelijan, m di byen, se yon òm ki trè trè entelijan, Guy Philippe. E de, misye se yon ansyen militè. Paske misye, li pase, li fè 4 an etid militè li an Ekwatè. Ok? E li tounen Ayiti, misye vin tounen nan fòs polis la. Misye fè anpil eksperyans nan lapolis an Ayiti, eksetera. Donk, ki vle di ke valè sa yo, valè estratejik sa yo, se valè ki pa gen pri ke yo ye. Donk, ki vle di ke paske l fè dè erè oubyen li fè dè omisyon, gen erè, gen omisyon, ok, so m pa pral kondane l, ok, m pa pral jije l, fot de erè ke l te fè dan le pase, men fot de omisyon ke l te fè. Non. Ok, sa m te di, bagay yo, yo fèt avèk taktik ak estrateji, yo fèt tou a tèt repoze. Ok, tout moun k ap kondane Philippe yo, mwen di yo, yo pa gen dwa fè sa. An nou tann, an nou poze, an nou tann reyaksyon n nan lavni. Li twò bonè. Paske kòm mwen di ankò, menm si misye te gen movèz fwa dan le pase, men kounye a l ap gen bòn fwa. M di byen, dan le pase, Guy Philippe te ka gen movèz fwa, dan le tèm ke li ta, se te enterè ameriken li t ap defann lè l te jete Aristide an 2004, men kounye a nou an 2023. Ok, ameriken trayi l. Mèt li trayi l. Dye esklavajis la trayi l kòm esklav. Ebyen, m wè Guy Philippe etanke yon esklav, yon nèg mawon, yon esklav mawon, yon rebèl, ok, ki kounye a ki vle soulve kontre mèt li. Menm lòske mèt misye se ameriken, ameriken se pòt an fè yo ye, men at least li gen volonte a. Donk, nan paswa m ta vle pou Busta John ta pase Guy Philippe la, m pral di li l. Laboratwa dentelijans, nan laboratwa dentelijans, nan laboratwa, oubyen, pa nan vrè kreyòl la, nan paswa, nan vrè paswa, m ta renmen ta pase Guy Philippe la, men kisa ke li ye. M ta renmen ke, pou mesye ki pwòch avè l yo, kòmanse fè dè apwòch avèk Guy Philippe, tande byen, vè lagoch. Ann wè si misye ka gen yon tandans vè lagoch. Lè m di vè lagoch la, m ap pale de Larisi, m ap pale de sistèm de goch la, m ap pale de Larisi, m ap pale de Lachin, m ap pale de Brezil, m ap pale de peyi BRIC yo. Les BRIC, les pays ki sanse fòme alyans yo rele BRIC la. Ki gen an tèt li Larisi, Lafrik di Sid, Larisi, Lafrik di Sid, li gen Lend, li gen Lèzend, Lafrik di Sid, Larisi, Lachin, Liran ladan li, Arabi Sawoudit, ok, m kwè gen yon afè de 12 peyi aktyèlman ki ladan l, ok, nan sistèm de goch la. An nou wè ke si nou te ka fè misyon, dayè se de goch la kounye a k ap mennen. Paske sistèm de dwat la prèske li fini. Lè m di sistèm de dwat la, m ap pale de Etazini, m ap pale de peyi oksidan yo. Lafrans, Lalmay, Etazini, le Kanada, blablabla, Lalmay, Bèljik, Fenland, Lafrans, tout peyi sa yo fini. Pa gen oksidan ankò. Oksidan, peyi oksidan yo sou woulib yo ye aktyèlman la. Paske oksidan tonbe deja. Donk kounye a, si oksidan tonbe, kounye a, nou gen oksidan, nou gen loryan. Donk kounye a, ann wè si Guy Philippe ka fè, kapab eseye wè si ka misye kapab fè fat, fè wout li vè loryan. Ok? Lè m di vè loryan, vè peyi de lès yo. Lè m di peyi de lès yo, m ap pale peyi ki sanse fòme sa nou rele nouvèl alyans la, sa nou rele BRIC. Alyans ki rele BRIC la. Ok? Donk, nou wè si misye te kapab, si nou wè toutfwa nou wè misye ba nou tandans, li ta vle ke ede nou, ok? Atravè Larisi, atravè Lachin, ou konprann, atravè Lèzend, atravè le Brezil, atravè Lajantin, atravè Liran, atravè Arabi Sawoudit, nou wè l ta vle pran direksyon sa yo avèk mouvman revolisyon an, tonnè kraze m. M ap premye moun, m ap premye moun k ap devan avèk, m ap devan, m ap premye avèk yon wouze sou do m. Yon wouze oubyen yon M16, oubyen yon M14, oubyen yon L, yon L25. Avèk des ceinturons de balles. Pase sou zepòl pou m tire, pou m goumen, pou m batay. Ok? Donk se la kounye a, nou ka tann yon pyèj pou Guy Philippe. Sa rele yon pyèj dentelijans. Ok? Nou ka tann yon pyèj dentelijans pou nou teste Guy Philippe, pou nou pase l nan laboratwa paswa sa a, pou nou wè egzakteman ki tandans li. Èske tandans li a se yon tandans vrèman vre pou ede yon revolisyon, yon soulèvman pou ede pèp ayisyen vrèman vre vè lavan, ou di mwen èske se yon tandans tanporè, oubyen èske se yon tandans enterim ke l ye, ok, ou di mwen èske se yon tandans ki gen yon lòt bagay kache dèyè do l. Ok, l'intervention de Guy Philippe la, oubyen sa ta rele tou, le retour de Guy Philippe en Haïti. Ok, donk ki vle di, pou moun ki panse ke se eta ameriken ki dwe voye l fin fè rès travay kolon an, dye kolon yo, dye oksidan yo, m p ap kouri di l, li twò bonè, li twò bonè pou nou kondane l, pou nou jije l. Olye nou kondane l, n ap kritike l yo, m ap pale de advèsè Guy Philippe yo, ok, e m ap pale de advèsè l yo, an nou ba l yon chans, ok, an nou ba l yon chans, an nou ba l yon chans, Ba l, fè l yon ti kredi, m ka fè l kredi, m pa di non, si m dwe fè l konfyans, m pa fè kredi konfyans. Se yon sèl moun m ap di l ankò m fè konfyans a 98 pousan. Sèl moun mwen fè konfyans a 98 pousan, 9 8, nan kominote ayisyèn nan, se Busta Jones. Apa de sa, pèsòn, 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 ok, avèk lòt moun. M ap pale de peyi Dayiti, I'm sorry, m ap pale de dyaspora, se Busta Jones, ke m fè konfyans a 98 pousan. Avèk, e kounye a, lè m antre an Ayiti, lòt moun ka fè konfyans nan peyi Dayiti, a 98 pousan tou, li pa lòt moun ke se Muscadin. Ke kòlèg mwen, Muscadin. Ok, Muscadin, m fè l konfyans a 98 pousan. Ok, m pa fè l a 100 pousan, paske menm liv sakre yo di konsa ke malè, malè e orè, li horreur et malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Donk, m pa ka fè pèsonn konfyans a 100 pousan. Men, m fè Muscadin konfyans a 98 pousan an Ayiti, li menm an Ayiti li ye, e an dyaspora, m fè Busta John 98 pousan konfyans. Guy Philippe li menm, m pa fè l konfyans. M di byen, m pa fè l konfyans. Men pandan m pa fè l konfyans la tou, m p ap kondane l, m p ap kritike l, m p ap denigre l. Okontrè, m sipoze enplore, m sipoze onore, adore e glorifye valè l yo. M di byen, sa ki bon lakay li yo, valè ki gen lakay yo, m sipoze pran a de men. M di trè byen. E difè ke tou, m ap pale de valè l yo, sa pa vle di ke tou, ke m an favè l. Men m bay valè a moun ki gen valè. E valè misye genyen, se paske misye fò, se yon tip ki trè entelijan. E se yon tip tou ki gen yon karyè militè. E ki byen fòme. E karyè militè li menm, e pa t an Ayiti li t aprann li, se te an Ekwatè. Ki se yon peyi espanyòl an Amerik di Sid. Ok? Donk, ki vle di, se trè, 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 trè enpòtan. Donk, m p ap kondane Guy Philippe, men kòm mwen di ankò, kòm m ap di tou, avèk ni Busta John, ni ekip li yo, e nou ka konnen, Li trè fasil pou n konnen tandans. Li trè fasil an konklizyon e an rezime. An konklizyon e an rezime, li trè fasil pou nou swiv, pou nou wè tandans Guy Philippe. Ok? Si nou wè tandans li toujou panche vè loksidan, ebyen ba mouda, ba mouda nou 3 tap. Pi devan, Guy Philippe pral trayi nou. M di l trè byen an konklizyon. E si nou swiv tandans, si aprè nou fin pase l nan paswa, nan laboratwa a, m ap di nou an, nan paswa dentelijans, nan paswa dentelijans la, e kont entelijans la, si nou wè misye ba nou tandans, li vle ba nou tandans, ok, e nou di ke vè lagoch, an palan de Larisi, Lachin, peyi brik yo, byen, nou mèt ankadre Guy Philippe. Ankadre l, leve l, pote l anlè. Ankadre l, leve l, pote l anlè, wi, li ka vin, li ka vin yon vrè lidè. Wi, li ka vin devni, ok? Li ka pa vin, li ka pa vni, li ka pa vni a devni yon bon lidè. Si nou wè tandans li, si li ba nou tandans vè la goch radikal. Li byen, men si nou wè ke tout apwòch li yo, nou wè Guy Philippe ki tou gen tandans vè lè, vè lè, vè lè oksidanto, nou mèt pran kouri pou li. E sa kapab, sa, sa m kapab di nou kòm opinyon e an konklizyon ak anpil rezèv. Men pou mwen menm, jije Guy Philippe, jije Guy Philippe, kondane Guy Philippe, e pa nan bouch pa m, pa mwen menm. M pa gen, m p ap kondane l, m p ap kondane l, m p ap kritike l, ok, m p ap jije l, m p ap adjije l. M di byen, gen jije, gen adjije. M p ap ni jije l, ni adjije l. Non. Non, non, m ka fè l kredi. M still, m fè misye, m gon minimòm de kredi ke m fè l. M pa fè l konfyans, men m fè l kredi. Jisko, youn, jisko prèv di kontrè. Donk, e nan kontèks sa, ke m ta sijere ke ni Busta John, ni ekip li yo, avèk anpil pridans, anpil estrateji, pa pote boure. Pa kite, pa fè bagay avèk emosyon. Retire emosyon lakay nou. Retire emosyon lakay nou. Retire tandans emosyon an lakay nou. Retire tou le fanatisme lakay nou. Retire tou sa ke nou rele le népotisme lakay nou. An nou wè moun nan, an nou wè valè l. M di 3 mo enpòtan, le népotisme. Le népotisme, sa vle di patipri. Retire patipri lakay nou. Sa nou rele le népotisme. Nou retire sa lakay nou. Ok? Sa nou rele emosyon an tou, retire lakay nou. Sa nou rele tou le fanatisme, retire lakay nou. 3 mo sa yo. Le fanatisme, le népotisme. Ok? Depi sa, avèk twazyèm mo a, se sa nou rele emosyon. 3 mo sa yo, se ènmi achane yo ye de yon soulèvman, de yon revolisyon. Ay, revolisyon, li fèt a tèt frèt, li pa fèt a tèt cho. Si tèt ou cho, ou pa ka yon revolisyonè. M di sa chak jou, m toujou ap di nou sa. Revolisyon fèt a tèt poze, a tèt frèt. Se glas ou met sou tèt ou. Si tèt ou twò cho, si ou gen yon dife nan tèt ou, pran yon bout, mare tèt ak glas. Paske pou revolisyonè, ou pa ka fè anyen nan prese. Ou pa ka fè anyen a lemosyon, ni an prese prese. Tèt ou, w ap monte sou resif. W ap echwe. W ap echwe, pito te echwe pou kont ou, w ap echwe avèk tout moun ki antoure w. W ap echwe ak tout antouraj ou. W ap met lavi tout moun an danje. Donk, se ti pale sa a m te vle pale, se ti pale sa a m te vle fè ansanm avèk nou. E Lucas se bon ajan CIA ke l te ye tou, yes. Yes, Stan Lucas se ansyen ajan de la CIA, depi a lepòk de, lè te gen, lè te gen goumen an Ayiti, lepòk te gen masak, ki nou rele masak de Raboto a, ok, ki te òganize pa la fanmi Lucas. Yes, se gran, m gen badj, m gen badj misye, m gen tout prèv yo, m gen tout kabo sa yo, m gen tout kebo l yo nan men m. E pa Lucas sèlman, nou gen Toto Constant tou. Toto Constant tou, m kwè misye te rele Emmanuel Constant, men ti non jwèt li te rele Toto. Misye t ap mennen yon gwoup ki te rele Frap an Ayiti. Frap. Frap la, se te yon gwoup paramilitè. Frap, se te yon gwoup paramilitè, yon gwoup de gangsters. Yo te rele, se ta yon eskadwon lanmò, yo te rele eskadwon lanmò alepòk. Yo te rele Frap eskadwon de mò. Paske lè swa la, lakay ou la, moun sa mache lakay tout moun. Ranmase pran moun. Depi ou te opozan a mouvman, yo pase lakay ou, yo pran w la, epi ou disparèt. Fanmi w pa janm jwenn ou ankò. Sa rete Frap ki konn ap fè l. Men kòman Toto Constant te fini? Ebyen, yo te pran Toto Constant, yo te pran ni, misye, li te New York, li te nan prizon. Menm jan ak Guy Philippe, li te pase nan prizon, Etazini. Aprè l sove Etazini, epi misye pase nan prizon. Apre misye pran prizon Etazini, yo depòte l ann Ayiti. M pa tande pale de, m pa janm tande pale de misye Toto Constant ankò, m pa konn sa l devni. Se bagay sou sèn politik la, misye genlè antre nan koki l. Konsa l ka mouri tou. M pa konn si Toto Constant mouri oubyen si l vivan. Li ka byen mouri, konsa tou li ka vivan. Si l vivan, konnen misye antre nan koki l. Men misye se misye t ap mennen, se misye t ap dirije gwoup sa. Gwoup ki te rele FRAP la an Ayiti. E tou konsa, misye tou se ansyen ajan CIA, sa yo rele atache, se ansyen atache nan anbasad amerikèn. Toto Constant, menm jan avèk Guy Philippe, 3 nèg sa yo ansyen CIA yo ye. Men, kòm mwen di ankò, e m pa la, kòm mwen di ankò, Guy Philippe, li kapab, li ka vin fè yon bon lidè. Menm jan, pa etonan, li ka vin devni yon vrè lidè, menm jan avèk prezidan kapitèn Ibrahim Traoré, jèn prezidan ki fè revolisyonè Burkina Faso a, an Afrik. Ou konprann? Men se si misye gen tandans vè lagoch. Donk, pou nou kontinye gen tandans la, se nou menm kounye a ki pou pase misye atravè dè egzamen de paswa, pase l nan paswa nou, pase l nan laboratwa nou. Men si nou wè Guy Philippe, nou wè l ba nou tandans vè loksidan, nou mèt pran kouri. Konnen misye gon kou pou nou pi devan. Konnen se afè pèsonèl li, konnen se afè pèsonèl li ke l vin regle nan Ayiti. Ok, sa se yon moun ki bezwen sove peyi Dayiti, ou pa ka nan oksidan. Ni sa avèk grenn nan mouda. Tout nèg konnen, tout moun konn langaj mwen. Yon moun ki kè de Ayiti, de ou de pèp ayisyen aktyèlman la, ou pa ka nan grenn a oksidan. Depi ou se zanmi oksidan, ou se, sa di ou se zanmi Core Group oubyen oksidan yo, ki vle di kwa? Ou se pi gran enmi peyi Dayiti. Ok? Donk ki vle di ke pou nou kapab konn tandans Guy Philippe, se pase nan laboratwa. Si li, kòman yo di, si li ba nou, si li ba nou tandans, li ba nou, nou ka wè nou tandans la kay misye, kot misye vle ba nou von tandans ke li vle, li ta vle e pou nou ta entegre Lachin, ok, Larisi an Ayiti, peyi sa yo Lachin, e Larisi, la Turquie, e nou gen Arabi Saoudit, nou gen Liran, nou gen peyi Lamerik di Sid yo, nou gen Ajantin, nou gen Brezil, tout, pa tout peyi sa m ap di la se peyi de goch yo ye. Aktyèlman la tout, nou gen Nikaragwa, tout peyi sa yo fè pati de BRIC. Alyans BRIC la, sa nou rele, se sa nou rele alyans de goch la. La nou kapab di wi Ayiti gon chans. La nou kapab di wi Ayiti gon sovè. Wi si nou lè sa a kounye a, si nou vle rele Guy Philippe papa Guy Philippe, nou vle rele Guy Philippe Dye Guy Philippe, nou vle onore l etanke yon egregò, la m ap ankadre nou. La n ka di gon espwa. Men tan ke nou pa ka wè, nou pa ka pouse misye nan kwen pou n pase l nan paswa, pou n prije l, byen prije l, pou n prije Guy Philippe nan pas, nan sit, a bon jan sitwon nan paswa, pou n wè tandans li, konnen se lave misye atè. Men se rezon pou lakèl mwen menm, m p ap kondane l, m p ap kritike l. Ok? Se lavni sèlman ki va fè m konnen, detekte ki moun ke l ye. Ki tandans ki lakay li. Men nou pa jije l, nou pa kondane l. Se sa mwen gen kap, lè twò bonè. Twò, twò, twò bonè. Nou ka fè l yon minimòm de kredi pou le moman. Mèsi, jeudi.